gwo koze papa. Ou se gran kou la a menm, kòman l jere moun. Chache kote m te pran valè la a. Konn sa m di nou. Bezwen konnen kiyès ki lari pase m nan wi bezwen konnen l pita pou mwen ka pase l pran l. Bon, e nèg wè si mwen wè kòken nan zòn nan la k ap bay pwoblèm. Konn sa m di w la, tout sa w genyen, e li pou jere l pou ou, fò w peye l, konn sa m di w, pakèt bagay. M pa ka nan yon zòn pou m kite yon sèl nèg ap jere l. Wè nèg sa depi m kwaze avè l, m ap deranje l ak a lòt pou m konn sa l ye nan zòn nan. Konn sa m di w la? Atis, menm nan rèv mwen m ap chache w wi baz. 3 zan la, m p ap ba w manti, wè jodi a la w ta fè yon move jounen, yon move jounen baz. M p ap ba w manti, move jounen. Lè n fè tiki-tok, ou ka defwe kon mak kabachok. Now, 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 now. Gen la baz la. Woze la sa. Kore sa non. Ah monchè kòman m ap ba w respè w ap di m kore sa menm. Sa pa menw menm. Ay respè m ap ba w. Ou ka pran respè a, pran respè a monchè. M pa konprann ou. Ou vle ban m respè epi w ap vini dèyè m nan konsa menm? Non monchè, oh, ban m di w, ou pa t menm parèt lontan menn. Ou sa di w, m ap chache, yo, w ap tèlman ap mande pou ou nan zòn nan la menn. Yo, moun yo di m, moun yo di m konsa e la m ap jwenn ou, kounya m ap kouri menn, paske m deja konnen kòman nan zòn nan ou ye, m pa ka pa vin ba w love la. Ou konn sa m di w nan menn, fò w pran love la nan men m. Anbrase sa menm. Ah monchè, ah, Yo, pandan se tan m ap di w sa menm, ou pa t gen lòt ou t ap di ankò? Non monchè, oh, e akolad m vin ba ou, ou konn sa m di w lan, m vin ba w respè, bagay konsa menn. Konn sa m di w lan, vin poze. Shit! Kote kote fri la? Hey!